Welcome back baby nan yon lòt videyo. Jodi a nou tounen back avèk yon lòt videyo. N ap di w mèsi paske w klike sou videyo sa. Si se premye fwa ou vini sou channel lan, nou di w byenvni. Mèsi paske w klike sou videyo an. Channel la gen yon nouvo prensip guys. Lè w antre sou channel sa, premye bagay w ap fè, w ap peze ti tèt like lan, ti pous lan, w ap peze ti tèt pous lan epi w ap glise desann nan kòmantè yo pou w al kite kòmantè ke nan w, epi enjoy you, relax you, fè angajman ansanm avèk tout moun ki nan kòmantè yo epi baww. So guys, jodi a kòm nou kapab wè tit videyo a, nou vini avèk yon ti night routine pou nou. Night routine ki vle di, kisa nou fè le swa avan ke nou dòmi. Tankou kounye a la, mwen se janm konsa m te ye lajounen an, lajounen an m te konsa m te nan kay lan, epi nou pral montre w kisa nou pral fè avan nou dòmi jiskaske nou rive, nou vin kouche sou kabann nan epi nou tenyen limyè n al dòmi. So se sa nou pral montre w jodi a. So avan menm ke m rantre nan videyo a guys, m ap di nou mèsi anpil tout moun ki te patisipe nan live ke nou te fè dimanch lan. Dimanch lan se te premye live nou te fè, lè nou te kòmanse m te yon ti jan strese, apre sa mwen te vin relax, mwen te vin ok. Mwen di nou mèsi tout sipò, tout love nou t ap ban nou anba live lan. Mèsi a tout moun ki te patisipe nan giveaway lan, tout moun ki te genyen, tout moun ki pa te genyen yo, mwen espere ke nou konprann ke lè se yon konkou k ap fèt, se yon jwèt k ap fè, tout moun pa ka genyen, fò gen pèdan, fò gen ganyan. So mwen te lè m t ap fè live lan m pa te remake sa, se lè live lan fini ke m te remake anpil moun ki t ap di, e makomè m, e Berlou ansanm avèk Samy, kòman non yo fè pa site nan giveaway lan? Ok guys, m ap enfòme nou ke lè m te entwodui pati giveaway lan nan channel lan, mwen te di m ap fè yon giveaway, mwen te bay 3 bagay pou moun fè pou patisipe nan giveaway lan. Mwen te di ok, w ap follow nou sou Instagram, w ap follow nou sou Facebook, epi w ap voye 2 moun nan channel lan. So se 3 bagay sa yo pou fè pou ke ou menm se yon moun k ap rantre nan giveaway lan. Epi tou, mwen te di, lè ke ou fin fè 3 bagay sa yo, fò ke ou kòmante anba videyo m, anba videyo nou, pou di, mwen fè bagay yo, mwen vle patisipe nan giveaway lan. Ok, sa vle di, si nou wè non yon moun pa te site nan moun ki genyen yo, se ke moun sa pa te rantre nan giveaway lan, li pa te di l ap patisipe nan giveaway lan. So, yon moun pa ka genyen nan yon konkou si moun nan pa te di l ap patisipe. Nou konprann? So, sa k t ap fèt lan, se moun ki te patisipe nan giveaway lan, se yo menm ki genyen. Epi tou, an pasan, guys, m ap di nou ke tout moun k ap di yo mwen se makomè m ki te voye m, nou pa janm site yo nan videyo. Si ke ou di sa, se ke ou pa janm gade videyo nou de kòmansman a lafen. Paske gen yon videyo ki la sou channel lan, kote ke mwen te pran tan m, mwen te remèsye ni makomè m, epi ni Samy avèk Berlou, ki se 2 moun ki te fè pwomosyon pou mwen. M te ba yo fè pwomosyon pou channel lan. So, pwomosyon. M espere ke nou konprann pwomosyon. So, mwen te di yo mèsi kanmenm, men moun sa yo se moun ke m te pale an prive ansanm avè yo, tout sa m te gen pou m te regle avè yo te deja regle an prive. So, mwen espere ke nou konprann sa, paske lè moun nan vini sou YouTube, moun nan gen yon vi prive tou, li gen bagay ki li regle an prive, se pa tout bagay ke nou menm nou konnen sa k ap pase dèyè kamera lè moun nan fèmen kamera. So guys, n ap kite sa la. Sa rete la, ann nou rantre nan ti tèt videyo a, nou pral kòmanse san pèdi tan, let's get into the video, let's get into it guys! Bye! N ap wè lè nou rive deyò a. Kounye a la m pral lave veso. Depi maten nou te la, nou t ap enjoy nou, relax, gade televizyon, baby t ap travay, Yami t ap jwe tout jounen. Yami toujou nan chanm ni, l ap jwe, m pral pran l la kounye a la pou papa l al benyen. Epi mwen menm mwen pral lave veso, apre sa pou m al benyen, nou gen yon ti movie nou pral gade aswè a, lè nou fin gade l epi pou nou vin kouche. That's it. Alright guys? Thank you so much paske ou aksepte vin nan channel lan. Tout nouvo abòne yo, mèsi anpil, byenvni nan fanmi lan. Mwen renmen nou anpil guys. Tout moun k ap sipòte m yo, one love. Tout moun ki di y ap dezabòne paske yo pa t genyen nan konkou a guys, m pa ka mare nou. Si nou prale, ale avèk la paix de Dieu. Mwen swete nou bòn chans. Mèsi pou ti tan nou te fè avè m. Mwen pa ka mare pye nou guys. Thank you so much. Let's get into the video. Bye. Yami. Say hi guys. Hi guys, welcome back. Depi Yami wè kamera li tou di welcome back baby. Li tou konnen pou l di intro a. So la se chanm kote Yami jwe epi baby travay ladan lajounen. So ti nou wè ti tab kote baby chita l travay. Yeah, epi Yami ap jwe la. Yami lè pou al benyen. Kounya la m vin pran Yami pou l al benyen. Epi lè Yami fin benyen, kounya la nou menm tou pou nou benyen, pou nou fè sa nou gen pou nou fè, epi pou nou al dòmi. Okay, let's go take a shower. Yami, it's time to take a shower. Go take a shower with daddy. Okay. Ey, ey, benyen avèk papi. Se lè pou al benyen, ok? Mama, dog. What? No, lè w fini w a pran. Pa, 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 pa. Take a shower. Yeah. Pa, pa, pa. La nou gen frè Chris avèk Yami k ap getting ready. Yami ap bwose dan. Yami pa konn bwose dan non, papa, pa pran pou bwose ankò. Yami ap bwose dan. Ap kite l degrosi yo. Yeah, y ap kite l degrosi yo, lè w fini w a fin fè bwose a pou mwen, please. Paske Yami pa ka bwose dan. Tongue out, tongue out. Ok, so kounye a la nou fini avèk sè Yami. Sè Yami ap bwose dan, mwen, apre sa papa pral benyen, mwen menm, mwen pral lave veso. M pral mete tout bagay nan plas yo, clean tout bagay, clean sink lan, epi lè m fini fè sa yo pou m al benyen. Ok guys, kounye a la, nou nan kizin nan, mwen vin lave veso. Frè Chris te deja la, l ap fè dite. Frè Chris tou se yon ti granmoun li ye, chak swa fò l bwè dite avèk pen. Frè Chris ap fè dite li. Yami, what is it? So se konsa night routine nan, n ap ba w li jan l ye a. Yami toujou ap kriye nan background. Yami toujou ap kriye. So, kite Yami kriye, kriye li. Epi, Yami gentan fin benyen. Men sè Yami, sè Yami fin benyen. Yami say hi. What's up, guys? Yami say hi. So m pral kouri lave ti veso yo la, apre sa mwen menm pou m al benyen. What's up, guys? Sè Yami ap souse dwèt kòm dabitid. Welcome back. Ok, baby, ou pa gen ou t ap di? Non, mwen menm m t ap fè yon ti te la, paske m toujou bezwen bon ti bagay cho avan m dòmi. Pou retire ti gòj grate mwen. Donk, kounye a, baby ap al clean kwizin nan la kounye a la. Epi apre sa, Yami gentan benyen. Mwen menm m pral benyen apre sa, paske fò youn nan nou rete avèk Yami kanmenm. Donk se konsa nwit lan ye la. Tout bagay Se konsa bagay yo ye, nou ba w li jan l ye a. Nou wè kòman Yami ap fè tripòt. Alright guys, ann nou antre avè m nan lave veso yo, epi apre, m ap koupe pati sa. Can I drink it? Ok guys, kounye a la mwen fin lave veso, mwen pral benyen. Frè Chris mwen te chita avèk Yami, m pral benyen avan. So se yonn nan nou ap rete avèk Yami, yonn nan nou pral benyen. So m pral benyen avan, epi apre, frè Chris pral benyen, epi pou nou al kouche, pou nou al mete Yami dòmi. Nou ka mete Yami dòmi avan, epi lè Yami fin dòmi, n ap soti, nou vin chita, nou gade yon movie, epi sa n al dòmi. Kounye a la frè Chris rete avèk Yami, y ap gade tele, epi mwen menm mwen pral benyen. Ok guys, kounye a la mwen pral benyen. Lè m ap benyen, premye sa m fè lè m pral benyen, mwen retire makeup nan figi m avèk sa. M gentan pran youn. So tout makeup mwen te gen nan figi m pou jounen an, mwen retire yo avèk sa. Nou pral wè. Li gen yon bagay k ap fè bri nan douch sa. Li tankou se yon vantilatè k anlè a. So vantilatè sa pa janm ka fèmen menm. So depi se la m vini fò l fè bri. So sorry about that guys. Alright, kounye a la m fin retire tout makeup mwen. Mwen pral mete yon kapichon nan tèt mwen epi mwen antre nan douch la, m al benyen. Lè m fin benyen, mwen bwose dan m. Epi mwen siye kò m, mwen soti. Mwen itilize yon bwòs a batri. Tankou sa se yon bwòs a batri, li gen 2 tèt, yon tèt pou mwen, yon tèt pou baby, but bout anba a, nou toule 2 ka sèvi avè l. So sa se tèt pa m, lè baby vin benyen, baby li menm li sèvi avèk tèt pa l. Alright guys, kounye a la m fin retire rad sou mwen, mwen pral benyen. Lè m pral benyen, mwen toujou retire chèn nan kou m. Apre si se yon ti zanno konsa konsa mwen kite l nan zòrèy mwen, si se yon zanno tankou m renmen, m pa vle gate, m pa vle blanchi, m just benyen avè l. So sa yo ti zanno dola, m ap just benyen ansanm avè l. But mwen retire ti chèn nan, epi mwen pral rantre m ap benyen. Ok mes amours, kounye a la mwen fin benyen, so sa ma frèt. Mwen fin benyen, mete rad dòmi sou mwen, epi lè m fini, mwen rete avèk Yami epi pou baby vin benyen. So lè baby fin benyen, kounye a la nou menm n ap wè kijan nou ka mete Yami dòmi, epi pou nou chita, nou relax, nou gade televizyon, gade yon movie, epi nou fè lè pou n al dòmi. Baby m fini wi, al benyen. It's your turn. Yami. Yami, it's almost time for you to go. Ou pral ak Yami kounye a? Ou pral ak Yami. Yami, let's go. Alright, guys. Let's go. M pral vide yon ti dlo sou mwen la kounye a la pou m ka al dòmi. Bam! Yami, come! Let's go, eh? Ou pral fè Yami dòmi. Alright, kounye a la frè Chris pral benyen, mwen menm m prale, Yami ap fè m pale. Let's go. Ale Yami. Yami, let's go. Ale avè m. Let's go. Wè, Yami, ann ale, this way. Wè, Yami te pale la fè m pale, m ale, m al mete rad sou mwen. Ok, m ap antre nan chanm nan, guys, m pral mete rad, m te gentan mete ti rad m pral mete an sou kabann nan. Ti rad dòmi mwen. Epi, nou gen diaper Yami. Se Yami. La, lè lajounen, li, si gen pipi, di gen pipi, wi. But, lè l ap dòmi, nou toujou mete diaper sou li, pi pa benyen kabann nan ak pipi. Lè m rantre la konsa, guys, se konsa m ye, mwen vini la, mwen siye kò m konsa, konsa. M p ap ban nou wè, non, m ap aranje nou pou nou wè. Alright guys, kounye a la Shama fin met rad dòmi sou li, m pa konnen si nou wè. Men ti rad dòmi, m mete yon ti bout pantalon ansanm avèk yon ti mayo. M renmen dòmi avèk ti bagay ki laj, tankou ki pa sere m, so m ka byen dòmi. Epi m pral chita, nòmalman m toujou chita la, mwen pase krèm sou krèm nan pye m. Epi lè m fin pase krèm, kounye a la m fini nèt epi m pral pase ti pafen, ti spray santi bon epi m soti, m pral deyò a, m al chita avèk frè Chris deyò a. But avan, m pral montre nou sè Yami. La guys, nou gen sè Yami, mwen gentan mete l kouche. Se yon lit pou m fè l dòmi chak swa. Men li di pou m read stories pou li. So se toujou konsa chak swa li vle pou tankou pou di yon ti istwa pou li. Epi pou l ap koute istwa a, epi pou l dòmi. Pral mete bonèt ou nan tèt ou, epi pou ou ka kòmanse dòmi. Ou wè depi l ap dòmi fò l souse dwèt. Se sa k fè, li gen yon bagay m achte pou dwèt li, but lè l ap, lè l pral dòmi mwen oblije pa mete l paske dwèt la, depi l pa jwenn dwèt la li p ap dòmi. Se pou l ap souse dwèt la, epi fò l gen ti blankèt la nan men l pou l ap woule l. Se konsa sè Yami dòmi. Yami vin. Come here, mama. Ok guys, so se toujou konsa, sè Yami, m vin, m fè l kanpe devan m la epi m mete ti bonèt li nan tèt li. Nou wè, sè Yami gen bonèt li, mwen gen bonèt pa m. Kanpe Yami, kanpe. Epi pral al kouche, epi m ap fè l di priyè li. But sè Yami toujou renmen pou l bwè lèt anvan l kouche, anvan l kouche, se de bagay. Li vle pou bay lèt, epi lè w fin bay lèt la, pou w ka li yon istwa pou li. Depi li fin fè de bagay sa yo, epi l ap dòmi. Ok Yami kouche, m pral dèyè lèt la pou ou. Lay down, mama. Say your prayer, mama. What's your prayer? Thank you, Jesus, for everything. Amen. Yeah. Mèsi Senyè pou tout bagay. Amen. Priyè a Yami pa janm long. Sèl ti priyè sa pou tout bagay. Pou manje, dòmi, tout bagay se Thank you Jesus for everything. Amen. Mèsi Jezi pou tout bagay. Amen. Bibon lèt sa l ap bwè la, depi li pa jwenn li, li p ap dòmi. Epi kon li fin bwè, epi sa lè w gade w pa tande souf li ankò, epi l dòmi. So se toujou konsa kounye a la, m fin mete la, epi sèl sa m ap gen pou m fè, m ap veye lè l fin dòmi pou m pran bibon pou m mete deyò. Epi li pral dòmi. Ok guys, kounye a la nou fin benyen, Yami ap dòmi, se nou de a ki rete. Nou pral gade yon ti movie. Kilè li gentan ye la? Aktyèlman la li gentan 11 è 7, 11 è 7 li prèske, l ap fè lè pou lè minwi. N ap gade movie an pou li rete until minwi. Epi lè l minwi nou pral dòmi paske fò baby leve demen maten pou l kòmanse travay. Si lè li dòmi twò ta, li p ap ka leve demen maten. Anyway, baby pa janm pa leve bonè menm. Li te mèt te dòmi a 3 zè, l ap leve bonè. Ou konnen se yon early birds mwen ye. Yeah. Lè l ap chwazi movie, mwen menm m toujou renmen chwazi movie romantik, but baby li menm li toujou renmen chwazi movie sa ki gen goumen, aksyon, action movie. But mwen menm m toujou renmen gade movie ki gen moun nwa nan yo, epi movie afriken oubyen movie romantik. But mwen avèk baby depi n ap chache movie se toujou yon diskisyon, se toujou konsa. Paske nou pa renmen menm tip de movie. E kisa n ap gade la sè? Mwen renmen movie sa wi, sa fèk soti wi, Extinction an. So ou vle gade l? Yeah, let's try. Yon ti aksyon li ye but ou vle gade l avè m kanmenm? Yeah, m ap fè w plezi. Yeah, baby pral gade yon action movie, li rele Extraction. Yeah. Extraction an fransè. Yeah, se yon fim ki fèk soti. Yeah, an anglè li rele Extraction. So n ap gade l nan Netflix, I don't know. So, si w gen Netflix, ou gen dwa chèche movie sa, epi se li menm nou pral gade la kounye a. Yeah, se yon movie ki fèk soti li ye. M toujou wè fim misye. Ok guys, kounye a la nou fin gade movie an. Nou vini pou nou dòmi. Sè Yami gentan dòmi. M pral montre nou sè Yami aprè k ap dòmi. Kounye a la se mwen menm avèk Francis ki vini pou nou dòmi. Lè nou vin dòmi, sa nou fè? Premye bagay nou fè, nou tenyen limyè a lè nou rantre. Epi lè nou fin tenyen limyè a, frè Chris toujou pote dlo pou mwen, dlo pou li, paske nou toujou renmen bwè dlo lè n ap dòmi. Tout lannuit, chak fwa nou reveye, n ap bwè ti dlo. Chak fwa nou fè yon ti touse, nou bwè ti dlo. So, se toujou konsa. A vrè di, m pa te gen abitid sa non, se baby ki gate m. Depi lè m fin rantre nan vi mesye sa. Li pran sa nan san. Yeah, li gate m avèk bagay bwè dlo tout lannuit sa. So, chak swa nan tout videyo nou fè, w ap toujou wè nou gen yon boutèy dlo tout la yo. Se paske nou renmen bwè dlo lannuit. So, baby, kite m tenyen limyè a. Ou ap tankou yon menaj vin lakay. Alright. So yo sa se pou dekorasyon yo ye, nou pa dòmi sou yo. M toujou janbe frè Chris pou m travèse. M travèse nan plas anm, nan bò pa m. La se bò pa m, la se bò frè Chris. Men se plis nan bò pa m nan m dòmi wi. But lè nou kouche se tankou m te ka di w tout bò dèyè sa rete, bò pa m nan rete vid epi mwen men kote m ye, m jis la. Bò matla sa rete tou nèf epi sa ize. Tout bò matla sa kraze, tout se, mwen se la m rete sou frè Chris, epi bò pa m nan rete li sèl li, so se konsa, se konsa nou fè jan nou sot moutre w lan de avan nou vin kouche, men tout sa nou fè. So tout sa nou montre w nan videyo a la se sa nou fè anvan ke nou al dòmi. Epi lè nou fin fè tout bagay nou vin kouche, nou priye. Epi lè nou fin priye, nou dòmi. Yeah, so se konsa, se tout sa yo nou fè. Epi demen si Dye vle lè nou leve, n ap tou filme morning routine. Morning routine tankou sa nou fè le maten lè nou leve. So aprè videyo sa, m panse ke, I'm not sure, m poko fin sure nèt, but m rete kwè ke aprè videyo sa, n ap poste morning routine, kisa nou fè lè nou leve le maten, pou nou menm, pou nou kapab wè. So guys, se konsa n ap mete fen nan videyo a. Mèsi paske w te gade videyo sa. Mèsi pou sipò ou. Pa bliye like videyo a, envite yon zanmi w, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Nou renmen ti kòmantè epi konsa n ap ede chanèl la grandi plis. Nou tout ki la se yon fanmi, nou renmen nou anpil. Mèsi anpil. À la prochaine and peace. We out. Sè Yami nan fon somèy. M pral montre nou sè Yami k ap dòmi. Sè Yami nan fon somèy. Yeah, sè Yami pa dòmi nan chanm li an paske nou toujou pè kite l al dòmi nan chanm nan li sèl li. Because chanm nan lwen. Chanm sè Yami an vrèman lwen nou. So, lè nou kouche la epi pou n ap panse, pou nou ap imajine li jis dèyè a nan chanm li sèl li. So, sa vin fè ke nou di a, nenpòt sa nou gen, menm si nou ta ka gen yon kay ki gen 10 chanm, n ap, pandan li piti konsa, n ap toujou fè an sòt ke nou met yon ti kabann nan chanm nou pou li, pou l kapab dòmi avè nou. Paske nou pa pran chans mete l dòmi li sèl li. Bon, nou konnen lè timoun nan piti, ou pa konnen kisa k ka rive l lannuit, tout, gen anpil bagay ki ka rive. So, lè nou gen timoun konsa, menm lè timoun yo gen chanm yo, yo ka jwe nan chanm yo, but mwen m pa renmen abitid kite timoun piti konsa dòmi nan chanm yo sèl yo, paske gen timoun nan ki ka pran dra y kouvri tèt li lannuit, anpil bagay ka pase. So, se konsa m ap kite nou. Mèsi paske w te gade videyo sa. À la prochaine. Bye! Nou pral priye. Nou pral priye epi sa pou nou dòmi. Frè Chris ap priye pou nou. Frè Chris fè priyè a. Aswè a se ou k ap fè priyè paske m te fè priyè yè swa. Ok guys, se konsa n ap kite nou. Bye. VFX footage.